E n ap salye pèp ayisyen an pou rezistans li, pou kouraj li nan gwo batay pou chanjman, pou lavi miyò ke jodi a n ap mennen an. Jodi a batay pou liberasyon peyi sa. Batay kont sistèm santi, sistèm konplis sa. Oh, ou mèt kontinye videyo a wi. Apa m fè videyo a kagoul. Bon, m pa kidnapè. M ap sere figi m. E jodi a, batay pou n libere peyi sa. Pou nou ka jwenn bon jan dlo potab, bon jan lekòl pwofesyonèl, bon jan inivèsite, bon jan kay pou nou rete, se fòs revolisyonè G9 an fanmi e alye, manyen youn, manyen tout ki ka fè l. Jodi a n ap pwofite voye mesaj sa bay jounalis santi, jounalis kowonpi. N ap voye mesaj sa bay politisyen tradisyonèl santi kowonpi. N ap voye mesaj sa bay boujwa santi kowonpi ki fè moun kwè ke Ariel Henry ba nou kòb, e sa k fè n te sòti pou n ka kraze mouvman pèp la. Pèp ayisyen, lè G9 te leve kanpe ane pase nou pa t kanpe. Nou te goumen pou kont nou. Ane sa pèp la leve, pèp la pran lari, G9 akonpaye l. S on maryaj li ye. Pèp la pa ka fè revolisyon san G9, G9 pa ka fè revolisyon san pèp la. Ann met tèt nou ansanm. Mesye je pèp yo, jodi a ann libere pèp la. Nou tout nan katye popilè yo, nou tout ap soufri. Ann bay pèp sa yon chans pou n gen bèl kay pou nou rete, bon ti lekòl pwofesyonèl nou, bon jan inivèsite, pou madanm nou, pou pitit nou ka fè komès. Nou menm k ap pale la, n ap pale nan non fòs revolisyonè. G9 an fanmi e alye, manyen youn, manyen tout. E, lapolis!